News! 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 Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou vin fè yon ti pale sou reyaksyon Ti Joe te genyen vizavi ansyen chantè Trio Mex la ki se Don Roro. E nan dènyè semèn mwa avril la, e nan randevou 33, Kreyòl la t ap jwe avèk Tropicana. Donk pandan prestasyon Kreyòl la, ansyen chantè Trio Mex la ki se Don Roro ta va monte stage la pou l al jam avèk mesye yo pandan yo t ap entèprete yon mizik Tabou Combo. E lè mesye a monte stage la, e Ti Joe Zeni li menm li desann. E. Avan nou ale pli lwen, n ap eseye relate fè yo yon fason pou moun k ap tande yo avèk moun ki pral gade videyo yo mye konprann sa k pase a. E Kreyòl la ap jwe, ok, se Loulou k ap chante, misye ap entèprete yon mizik e Tabou Combo. E ta sanble se te yon esè ke Ti Joe t ap fè avèk Loulou nan mizik sa a. Men, Don Roro ki te la pandan sware a, misye monte al jam, paske li nan sa ke l di sou radyo, misye fè konnen pou relasyon l, pou sa l fè tou pou Ti Joe kote l ye a, li panse ke li te ka monte chante. Menm lè se te yon esè, e menm lè se te nenpòt sa ke l te ye, li te panse ke l te ka monte san envitasyon. Donk san mesye yo pa t rele l, san Ti Joe Zeni pa t rele misye vin chante. Ok. E lè misye monte chante, e nan videyo a nou pral gade, n ap wè ke lè misye kòmanse chante, e apèn, ann di apèn misye monte, ok, Ti Joe wè misye monte, n ap wè Ti Joe mete 2 men nan tèt, ok, lè misye kòmanse chante, Ti Joe te nan do l, Ti Joe vire, misye deplase, l al nan backstage lan, misye desann, kite ansyen chantè Trio Mex lan ki se Don Roro sou stage lan. Misye fache. Donk, m panse ke imedyatman misye fè sa, se yon reyaksyon tout moun ka entèprete l mal nan sans ke misye fè chantè a desepsyon. Ann serye. E ann eseye konprann reyaksyon Ti Joe a. Se vrè ke yo pa rele Roro vin chante, se pa mesye yo ki rele l. Ok, se pa mesye yo ki rele l, men misye se yon chantè misye ye. E misye relate nan eksplikasyon ke l bay sou radyo, misye fè konprann ke li fè de bagay pou Ti Joe kote li ye a jodi a. Ok. E èske pou Ti Joe, prezans misye sou stage lan, kote Ti Joe pale nan videyo pa l la, kote misye eksplike pou l di ke chantè a vin gate prestasyon an, èske misye pa ta vle fè konprann, ann di lè Roro monte chante, piblik lan pral konprann ke Loulou petèt t ap mal chante e ke se Roro ki te vin fè yon bakòp, paske aprè sware an nou pa konnen kisa Ti Joe ta pral di nan laprès oubyen kisa misye ta pral di aprè Loulou te fin chante. E petèt ke esè sa a te ka yon fason pou Ti Joe montre ke kreyòl la gen moun, èske w konprann, gen bon grenn, so ki pa sèlman de mizisyen nan sans se de enstrimantis ke yo ye sèlman, men yo ka chante, nèg yo ka met vokal. Donk, si l te nan yon aspè kote ke pou misye montre ke nèg yo pa sèlman konn jwe enstriman, men yo ka chante tou. E se yon bagay petèt ke misye t ap prepare, donk sa ka gate san l, prezans Roro moute chante san envitasyon an ka gate san l. Men m panse tou, se pa t ap lafen di mond, ok? E sa te ka pa rive jiske la. Mesye an te ka tou eseye jere sa yon lòt fason, men kòm se imen ke n ye, e sa pase. Sa pase, donk se yon desepsyon pou Don Roro. E petèt gen de moun ki ka di misye pa t sipoze monte. E konsa tou gen de moun ki ka di, menm lè misye ta va monte, Ti Joe pa t dwe reyaji konsa. Men gon lòt aspè tou. Lòt aspè a se ke gen de animatè ki fè de pòs pou di ke misye pran desepsyon, misye monte chante tankou Maggi Don Poyo, ou konprann, e san envitasyon. Bon, mwen, m panse se de bagay ke mwen menm, mwen pa tolere, mwen pa apresye ditou. Ok? E mwen, m pa apresye ditou jan de reyaksyon sa yo. Paske misye an rete yon chantè, ann di pou sa misye fè nan mizik lan, pou sa misye fè avèk Trio Mex, e vwa misye e sou de mizik jiskaprezan, e radyo ap pase jiskaprezan, de moun ap chante, de moun ap fredone. M panse omwen e gon ti bemòl ke nou ka mete, ok, pou n analize yon lòt fason, ann eseye wè l sou yon lòt ang, ann pa fè plezantri avè l nan sans ke yo fè misye desepsyon paske misye pa t sipoze monte, ok. E wi, misye pa t dwe monte oubyen misye pa t sipoze monte paske yo pa rele l, paske djaz lan rete pou Ti Joe. Ok, se vrè ke se mizik ayisyèn, men se djaz Ti Joe k ap jwe, se sware nèg yo, e m pa kwè on moun gen libète pou vin fè sa w vle nan sware nèg la, ok. Men, ann wè l nan lòt aspè, ok. Nou te ka evite ke sa rive jiske la. Men nan lòt kote tou, e mwen, mesaj pa m oubyen konsèy pa m pou Roro, e brother, e pwochèn fwa, brother, evite monte, ok? Evite monte san envitasyon. Se vrè ke gen de moun ki pral di, si se te yon lòt mizisyen, yon lòt chantè, Ti Joe pa t ap gen reyaksyon sa. Men m ap di, sèl rezon pou misye pa t gen reyaksyon sa, sa pral depann de relasyon l. Men se pa nan sans kòmsi e pè misye te ka pè vizaj lòt chantè yo. Paske nenpòt moun te ka gen reyaksyon sa. Gazzman Couleur, misye te ka gen reyaksyon sa. Sitou si nèg lan pral monte, pral mal chante. Ok? Gazzman te ka pa genyen l vizavi nenpòt lòt moun, sa pral depann de relasyon w. Nenpòt chantè, nenpòt atis te ka genyen l. Richie te ka gen reyaksyon sa tou. Sa pral depann de relasyon yo. Ok? Donk, Ti Joe, si w konnen w te gen yon relasyon, ann di yon bòn relasyon avèk Roro e ke ou gen reyaksyon sa, brother, m pa renmen l. Reyaksyon sa, li pa bon. Ok? Men, mesye, piblik lan tou k ap jije, ke se swa sa Roro fè a oubyen ke se swa reyaksyon Ti Joe a, gon jan pou n konprann li. Si mesye yo pa gen okenn relasyon, ok, nèg yo pa twò zanmi, ann di se de moun petèt ki konn rankontre dan de sikonstans, ok, konsa konsa, nèg yo pa vrè zanmi, ok, menm lè se mizisyen avèk mizisyen, djaz nèg la rete djaz nèg la, sware an rete sware nèg la, ok, misye ka gen konpòteman sa a. Se pa paske w mizisyen e ke w, ann di w gen franchiz pou w monte sou nenpòt stage oubyen pou w monte sou stage nenpòt gwoup pou al jam san yo pa rele w. Ok? Fò nou wè aspè sa tou. Donk, gen de kòmantè kote moun ap di si se Martelly misye pa t ap fè l, si se Shoubou misye pa t ap fè l. M panse misye pa t ap fè l se pou relasyon zanmitay. Nèg yo petèt si misye zanmi avèk yon mizisyen misye te ka pa fè l. Ok? Men ann serye mesye, si 2 mizisyen yo pa zanmi zanmi ok, m pa kwè ke youn gen libète pou moute sou stage lòt al jam. Mwen menm se sèl sa ke m repwoche Roro, misye pat rele w e ke ou pa gen de trè bòn relasyon avèk Ti Joe, ou pat dwe monte stage la al chante. Men Ti Joe tou, imedyatman mesye a monte, ou te ka gon lòt reyaksyon brother, ok, ou te ka gon lòt reyaksyon, yon fason pou imaj HMI lan, pou imaj, ann di mizisyen an jeneral k ap chante, mizisyen s on sèl kòd fanmi, ok, mizisyen se frè, donk m panse pou mesaj sa yo ke n abitye preche yo, donk m panse n te ka gon lòt konpòteman vizavi e reyaksyon ann di chantè a k monte, prezans, plito prezans chantè a e ki te monte stage lan pandan prestasyon kreyòl la. Donk, m panse kounye a, li pral rete pou fanatik Jim Radio 2.0, e ke se swa fanatik kreyòl la oubyen fanatik mizik ayisyèn, mizik konpa, ann di fanatik Don Roro pou bay reyaksyon pa yo sou ensidan sa k ap fè la une des médias, k ap fè la une entènèt la, ki sou tout rezo, e pale anpil k ap fèt. Donk, m panse kounye a se tou pa nou pou n bay reyaksyon nou sou dosye sa. E se te yon plezi pou n te fè ti pale an. Donk, n ap tounen pou yon lòt fwa.